Sa k ap fèt, sa k ap fèt, depi w tande vwa sa, nou wè kiyès li ye deja, se Max Support ki antre lakay ou, se enfòmasyon, se distraksyon. Semèn sa, nou pote yon lòt bèl jèn atis pou ou, ki se Tafa. Tafa se yon jèn atis, dènye jou sa yo k ap fè anpil pale de li, m panse gen anpil nan nou ki konn abitye tande mizik li deja, men ki poko janm jwenn chans aprann konnen kiyès li ye pi byen. Nou pa vle di twòp bagay, n ap sèlman kontinye. Koube, m pa pliye. E si lavi a vay ke l vay, m ka chante nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè mal vre m vle bay lege m. Mwen rele Tafa Mi-Soleil, non konplè m se Saint Louis Evenie Rose Tafaina. Mwen fèt 17 mas lane 1998. Mwen fèt Fò Jak. Papa m se moun Jeremi, donk manman m se moun Fò Jak byen si. Mwen gen 2 frè avèk on ti sè. M se dezyèm nan fanmi mwen. Mwen fini a etid klasik mwen lane 2017, Kolèj Sen Lwi de Bodon. Se la mwen fè etid mwen, segondè mwen presizeman. M ap etidye Haute Couture Anne Marie Desvarieux, mwen nan dènyè ane mwen, m se etidyant finisant, donk. M pa bliye. E si lavi a vay ke l vay, m ka chante nan chak nòt yo m twouve. Rankont mwen ansanm avèk Tafa, se, anfèt, m panse sa fèt, se nan Enstiti Fransè, se premye kote nou te rankontre, m panse, epi te gen yon madi sine, epi se la nou t al gade yon pwojeksyon, epi se le moman nou te vin kwaze. M pa t konnen se li ki te la. M pa t konnen se li ki te la, e bizaman li te chita bò kote m. E m te rann mwen kont gon bagay, men m pa t vrèman konn kisa ke l ye. Se nan fen fim nan, epi te gen kèk kòmantè, tou sa, epi nou t ap echanje kèk ti pawòl, epi se alòs l ap vin di m, wi, se Tafa Mi-Soleil, epi m fè, a, se Tafa! Epi bon, vwala. Kijan m te ye lè m te lekòl? M te pale anpil. Bon, jis kounya. Pale anpil, anpil, anpil. Je suis très bavarde. Men yo pa t konn nan voye rele paran m, paske manmi te toujou di m ke pye l ap franchi baryè lekòl la, si m endispoze, si l pral peye lekòl, donk avèk si gen reyinyon dè paran. Donk si se pa youn nan sa yo, li pa gen pou l franchi baryè a pou afè endisiplin. M te toujou patisipe nan tout aktivite lekòl mwen ap fè. M te renmen ale reprezante lekòl mwen nan tout sa ki te gen rapò avèk de trik swa pa rapò avèk lèt, de bagay pou pale. Donk m te renmen sa anpil, pran lapawòl. Tout pwofesè te apresye m paske yo te twouve m tèktèk. Epi m te tèlman zwilit tou ke yo te toujou, ke tout moun te renmen mwen lè m te lekòl. Epi yo te konn rele m ti dife volan. E bon, e la tou, kòmsi zanmi m te vin rele m Mi Solèy paske se te toujou ti dife volan yo te konn rele m paske m te vrèman anlè, toujou ap jwe, toujou kontan. Yo te menm konn mande m si m pa konn fache paske sa te konn vrèman difisil pou m fache. Tafa se yon moun ki toujou gen 10 000 bagay l ap fè. Pandan l gen 10 000 la, ou mèt vin nan yon lòt bagay ou ba li l, l ap difisil pou l refize l. Chan avèk mizik kòmanse kòman? Sa kòmanse, bon, sa kòmanse avèk talan. Donk talan la, ou menm ou vin twouve w nan sitiyasyon pou deside sa w ap fè avè l. Donk sa te depi legliz, toujou chante nan koral, nan gwoup, etsetera. Se yon bagay ki nan mwen, m fèt avè l. Donk m jwenn mwen konsa, ok. Donk li anndan m, kwa. Li fè pati de mwen. Premye mizik mwen te anrejistre, m pa kwè gen moun ki konnen l. Vrèman premye mizik ke m te anrejistre an, se te yon mizik evanjelik ki pa janm sòti jiska no jou. Donk, pa vrèman gen moun ki konnen l. Sinon, mizik tout moun panse ki premye mizik la, se te mizik avèk, yon mizik avèk 35 Zile. Men m kapab di se yon moun ki entèlijant avan tou, e li kourajez, ok. Epi se yon bèl moun. Lè m di se yon bèl moun, se yon moun ki gen yon bèl nanm. Se yon moun lè w bò kote l, ou santi ke li gen yon bon vibe. Se mizik sa tou ki te fè m te premye desann fakilte etnoloji, al nan vant siyati, e tou sa, epi moun te kòmanse konnen m, yo te konn ap ban m de non, swa de non ki, se te toujou de bagay, swa non yo te gen rapò avèk moun ki ansyen, moun ki retwo yo, paske yo toujou di vwa m yon ti jan rasin, rapwoche de Carole Demesmin, de moun konsa. Swa tou yo te konn rele m Ti Ndila ayisyèn nan. Yon bagay konsa. Ke m pa t twò renmen, de tout fason m pa renmen lè y ap idantifye m a yon moun vrèman. M grandi an plen street, an plen vis. Mwen se pa kòd penal la men Castro k ban m prensip. Kijan m te rankontre avèk Defi? Se te sou Facebook. Vwala. J'ai un meilleur ami, Annie, li di m gon bèl ti tonton sou Facebook la. fè la une avèk mennaj li, epi m jis al gade, m al chèche yo, pou m te wè de moun sa yo, epi vwala, m ekri yo toulède, yo reponn mwen, epi nou vin zanmi, epi pandan n ap pale, anfèt, o debi, m te jis konn voye de pwezi ba li pou l korije, paske m te konn wè tèks li te konn ekri sou entènèt la, epi m te renmen yo, m te konn ba l korije pwezi pou mwen. E dèlò ke l te kòmanse pale avè m, li te di tout moun l gon ti sè. Li te di tout moun sa. Epi nan kòmanse korije pwezi yo, pa t janm konn si m te chante, menm chante m pa t ko konnen si se te rapè. Epi m vin aprann ke se rapè, epi l vin aprann ke m se chantez avèk yon ti voice ke m te voye ba li, ke m te anrejistre voye ba li. E depi lè m te fin voye l la, li tou ba li a, li te di m konsa, nenpòt moun ki mande w pou fè yon bagay, di yo kontakte m. Alepòk, m te fenk fin gen yon konkou ke chèn 56 te fè, m sonje. Lè Defi te di m vin avè, kòmsi antre nan staff yo, m pa t fin dakò nèt, nan sans, m te gen de studio ki te gentan ap tann mwen, de bagay konsa. Donk m te gen le chwa ant studio sa yo ki te gentan gon bagay ki prepare pou m al jwenn yo, swa m t al jwenn yo, swa tou m t al jwenn Defi ki pa t vrèman ko gen anyen de konkrè, men ki te gon rèv ke l t ap vann mwen. Bon, bizarman, sa ki pa yon, sa ki nòmalman pa chwa tout moun t ap fè a, m te chwazi Defi, m te chwazi chwa ke moun yo pa t vrèman ko wè kote l chita, kote l stab la. Paske m pa konnen, te gen yon konfyans ke m te etabli. Epi donk, alepòk, Defi pa t gen anyen, nou pa t gen anyen, epi jodi a, nou gen Evazyon Mizik, de bagay konsa. M panse se konfyans sa a ki mennen nou la, e donk konfyans lan bay tout bagay. Mizik Sove Vi m se tèks Defi ensi ke pa m. Paske dabitid, anfèt, moun yo konn mande m sa dabitid, nòmalman, depi tout refren m chante yo, m ekri yo. M ekri refren m chante yo, donk li ekri pati pa l yo epi mwen menm m ekri. Piti m te vle kou pi gran yo, move lide, men m grandi la kounya tou pa m pou mwen modèl pou piti yo, sa m dwe kite kòm eritaj. Jan yo ba w egzakteman on chema jan w dwe viv antanke atis. Nivo fizik ou gon, yo di w gon jan pou w ye, yo di w gon tip de mizik pou w chante, yo ba w de direktiv pa rapò a tou. E m panse se youn nan bagay ke m fyè de tèt mwen pa rapò a sa, se paske m rive kòmanse fè sa m ap fè a jodi a, san pou otan m pa vrèman, m pa obeyi avèk chema sa yo. E sa se difisil. Ou deja antanke fi rantre nan nivo rap la, ok, fè tout tan sa e kòmanse bati karyè m apati de sa, se yon bagay ki difisil. Paske deja rap la ou te gentan ap mete akote, Epi nou fè mizik sa moun yo t ap met akote a, nou fè yo tande l, nou fè yo wè se li menm ki bon, paske se li menm ki bon an jisteman. M ap fè videyo m jan mwen m swete fè videyo m. Men dabitid nou gen tandans pran nan pyèj sa yo, sitou medam, nou gen tandans pran nan pyèj m ap fè sa paske se li menm piblik la atann. Se pa ke se li menm piblik la atann, se li menm piblik la abitye wè, donk l ap toujou mande l. Si w pa janm pwopoze l yon bagay de nouvo, se lojik ke l toujou aksepte sa. Pa kont, mwen vini m pwopoze yon lòt bagay, e moun yo aksepte paske jisteman, pa paske yo pa t bezwen l, men paske de tout fason yo pa janm jwenn li. E m pa pran nan pyèj sa, e m kontan. Pa kont, m toujou di sa, m pa gen yon pwoblèm avèk yon moun ki ap vann kò l nan yon videyo. Poukisa? Paske moun nan sa se stil li, li renmen l. Mwen m renmen dekòlte. Ok, yon moun ka wè m pa vilgè, men m renmen ti dekòlte mwen, ok. Donk si yon moun se konsa w ye, m pap janm gen pwoblèm avèk yon moun, yon atis ki dekòlte paske nan pèsonalite w, nan moun ou ye a, ou renmen de bagay ki dekòlte. Men si w met dekòlte a paske w ap fè yon videyo, paske piblik la mande w pou met yon dekòlte, la m gen pwoblèm avè w paske la w ap kraze moun ou ye a pou w satisfè yon demann, ok, e sa li pa, m pa twouve li fin twò lojik. Kounye a, èske nou pral atann nou aske nou wè Tafa nan yon videyo, kò touni, de bagay konsa? M pa twouve ke sa mache nan sa mwen menm mwen vle fè a. Men li pa sèlman enterese avèk mizik, li enterese avèk mòd tou. E donk, mwen se petèt youn nan moun, kòman m te kapab di sa, se youn nan dizaynè petèt ke nou pral gen, ki pral vrèman rekoni pa rapò avèk kreyasyon ke l toujou ap eseye fè. Se rezilta kisa w anvi akonpli nan lavi w. Ok, si objektif ou mache avèk vin grimèl, w ap vin grimèl. Pwen. M p ap janm kont ou pou sa. Men objektif pa m nan pa mache de pair avèk vin grimèl la, donk m pa gen. Kesyon kriz idantitè la tou se yon bagay pou moun yo regle. Paske se yon mank d'estime de soi ki fè moun yo rive la. Donk, dikou, m panse nou bezwen plis gen konfyans nan tèt ou. Mwen, m asime, m asime jan m ye a, m asime kò m, m asime mwen. Donk, peu importe m te gwo, m piti, konsa yon moun rele m avèk se ton affaire quoi, se pa mon problème. Yon peyi tankou Ayiti, premye bagay pou genyen an se fòs, se kouraj. Paske mwen, m pase anpil pou m fè ti sa w wè m gentan fè la. E n ap vanse, se poko sa toujou. Le meilleur est devant moi quoi. Chache antoure w de moun ki vrèman ka fè w avanse. Paske moun ou mete nan lavi w pral detèmine si w ap avanse osinon si w ap echwe. De moun tou ki kwè nan nou, ok, paske lè w antoure avèk moun ki krab, w ap remèt yon bagay ki krab. Pa kont, si w antoure w de moun ki o tòp, ki kwè nan ou, se klè ke w ap remèt yon bagay ki nan nivo ke w vle a. Pa bliye toujou abòne avèk chanèl YouTube nou an. Pa bliye swiv nou sou Facebook, swiv nou sou Instagram, swiv nou sou Twitter pou ka konn tout dènye enfòmasyon nou poste yo, tout repòtaj ki sòti yo, pou ka konn byen enbi de atis yo tou. N ap kite w la, se te Max Support ansanm avè w semèn pwochèn pou lòt repòtaj ki pi bèl. Bon bagay! Aksyon! Alo, se Tafa Mi-Soleil, donk branche Max Support pou ka konn tout dènye bagay yo. Bon, anpil ti enfòmasyon sou mwen tou. Good job, ok!